ak moun nan tèt e ka rive. E n ap kriye ayibobo nan non Mèt Olowoum Maria Zipongwe. Donk se yon fyète. Jounen jodi a n gen yon Ati nasyonal pwovizwa pou 1 an. Se avèk anpil kontantman e onètete. An palan de wa y ap pale a, nou menm nan KNVA nou pa konn bagay sa a. Nou pa konn si se wa dlo, non, nou pa konn si se wa dlo, si se wa tè, si se wa syèl, nou pa konn wa sa. Nou konnen vodou a gen ati ki reskonsab li, nou pa konn afè wa. E si yon moun bezwen pase legalman an se ki konsèn di vodou ayisyen, ou sipoze pase de la pa de la KNVA, ki se la Konfederasyon Nasyonal Vodouyizan Ayisyen. Ayibobo. Non, se nou pa voye l jete byen lwen, se vodouyizan l ye, nou pa ka voye l jete byen lwen. Il sifi senpleman, li sipoze rejwenn ekip lan, jis pou nou kontinye fè travay la nan lapè ak kè kontan, nan respè youn pou lòt. Ayibobo. Sa gen yon gwo divizyon antre nou menm. Non, pa gen divizyon nan vodou a. Nou jire pou n viv ansanm, paske nou se son dè frè e sè, non pa de kesyon de wa. An Ayiti pa gen ni wayòm, ni wa. Nou pa konn si se wa syèl oubyen wa tè oubyen wa dlo. Men anndan vodou a nou pa gen wa. Kòman non w rele? Je suis Salomon Anderson, l'homme du vaudou. Non, ki pozisyon sou nouvo ati KNVA chwazi a? Misye se Prosper Ridor, se prezidan yon òganizasyon k ap dirije nan Ba Latibonit, ki se ASBA. Epi misye se vis prezidan Zantray de yon vil. Jamè nou pa rekonèt Augustin St-Cloud. Augustin St-Cloud t ale nan eleksyon, li pa t bon, li al fòme wa Danti. Donk nou konnen Ayiti pa gen 2 wa. Si gen wa pa ka gen prezidan ankò. Donk li santi ke sa l ap fè yo pa rizib, kounye a li bezwen ati. Donk se de bagay, se pa de bagay ki nòmal anndan vodou a. Èske sa pa gen yon gwo konsekans sou vodou a nan peyi Dayiti? Non monchè, vodou a pa ka divize paske vodou a inik. Nou relye nan non lwa yo. Lè yo di Ogou tout moun dakò Ogou. Lè yo di Danbala tout moun dakò Danbala. Vodou a pa divize. Chak moun ka gen yon ide diferan. Bokou de satisfaksyon e avèk Ati Prosper Ludor depi 20 21 me nou menm KNVA nou te aklame l. E m di yon bagay ki fò nou te aklame l paske nan KNVA pa gen divizyon. Anpil lòt moun gen lòt foli, yo bezwen vrèman fè izipasyon de tit, yo bezwen vrèman pran vodou daso. Kòm nou di yo klè, 2016 pa 2022. Nan 2022, nou nan moman ki eklere, mwen panse ke jodi a se inifikasyon pou nou fè. E anplis ke ougan Prosper Ludor, kapasite l ap chita avèk tout sektè vodou an, men tou nou p ap tolere moun k ap fè dezòd. E si yon moun gen vizyon, foli pou ta vin ati, w ap chita avèk KNVA, epi pa gen 2 KNVA. Gon sèl KNVA ki se Konfederasyon Nasyonal Vodouyizan Ayisyen an. E m ap di menm pou laprès pale ekri televize, lè mesye sa yo, bann mesye sa yo, dyèk sa yo te sòti bon pawòl yo a, menm Liliane Pierre Paul Radyo Kiskeya di an, kòmsi KNVA sa mèt konba pa ladann pou montre nou ke KNVA sa bò kote Manbo Evoni Jòj Ogis, se te vi nou. Mentnan jodi a se ke nou kanpe bò kote Ati a, gon sèl KNVA e nou pap tolere ni izipatè, ni moun k ap fè dezòd. Pou manm fondatè yo, n ap chita avèk tout manm fondatè yo pou nou diskite avèk yo sou avni vodou a. Mesye St-Cloud, li di l te wa nan òganizasyon LOM Vodou, si l rete nan plas li sa pami nou, ou gen dwa di sove nan òganizasyon. Men pa monte sou teren pa nou an, fè teren an glise epi gen granmoun la. An fonksyon de kisa nou fè chwa de Ludor? Nou fè chwa de konpetans li, de sajès li, se le pli zansyen dè zansyen ki tòde, epi li menm tou se yon moun ki saj, ki ka mennen sektè vodou an, epi anpil konpetans, anpil kapasite, yon gangan ki gen 40 an l ap fè vodou nan Latibonit. Se pa menas ou fè, e pa menas ou fè Li pa gen konpetans epi l konn sa tou. Lè w di tè a glise, e pa menas ou fè Augustin Chèchè. Non, nou pa gen menas. Je suis avocat de formation. Kòm ougan mwen se avoka, m konn sa k rele menas. Nou di egzakteman sa lwa a vle nou di. E pou tout moun an nou pale sa lwa a vle nou di. Ayibobo. Mesye, mesye, oh, oh! Se yon plezi pou nou la ansanm, kote ke mwen salye près la, mwen salye konsèy Dwèt Tòde a, mwen salye tout gran sèvitorya KNVA a, kote m di ayibobo pou nou. Ayibobo. Yon ti konesans anplis, mwen Prosper Louidor, mwen se yon Ayisyen natif natal. Mwen fèt nan yon lokalite yo rele Lachikòt, premyè seksyon komin Ti Rivyè Latibonit, Ba Kousen 1. Pitit de peyizan. Papa mwen se te premye oungan nan zòn nan. Papa m ak manman m leve m nan lakou vodou a. Kote tout fanmi mwen se vodouyizan. Mwen fèt nan yon lakou vodou. Pandan m ap grandi, lè mwen vini gen 20 tan, 20 lane, lwa yo chwazi m pou mwen sèvi yo. Depi lè sa a, m ap sèvi kominote vodou a kòm ougan. Sa fè jodi a mwen genyen 40 lane depi m ap sèvi lwa yo. Nan lane 1986, te gen yon gwo dechoukaj legliz te kòmanse fè sou vodou a, kote li te kòmanse mare pye manbo nan sid sou de cheval, yo chak pran yon wout apa pou fann yo an de moso. Se te moman ki te pi difisil ke vodou a t ap travèse nan sid. Nan Latibonit, sou pretèks y ap dechouke makout, legliz te fòme gwoup k ap mache boule kay, bèt, kraze peristil, touye timoun tankou granmoun ke yo jwenn nan lakou oungan ak manbo yo. Se sa ki te pouse plizyè oungan ak manbo mete tèt ansanm. Yo te fòme yon kokennchenn òganizasyon yo te rele Zanfan Tradisyon Ayisyen Zantray. Lè Zantray ap fòme, mwen te pi jèn oungan pami ekip la. Dram sa a te pouse Leta ayisyen nan epòk la pou sove kominote vodou a te aksepte deklare Zantray itilite piblik. Pou mwen ka kontinye fè travay Ginen an, mwen mete tèt ak tout dirijan Zantray yo ak lòt òganizasyon vodou andedan peyi a ansanm. Nou fòme Konfederasyon Nasyonal Vodouyizan Ayisyen, KNVA. Depi lè sa a, mwen rete atache ak KNVA pou chanje lavi chak grenn pitit vodou a ak peyi a. Mwen fè pati premye pwomosyon ki sakre pa Onorab Marc Gesner Beauvois kòm Gwètò 2. Jodi a, Gwètò 2, Gwètò, ak fanmi gran sèvitorya, manm gran sèvitorya KNVA a, nan dat ki te 21 ak 22 me 2022, daprè chat KNVA, aklame mwen pou jwe wòl Ati pou yon ti bout tan ak misyon pou mwen rasanble tout pitit vodou a nenpòt kote yo ye sou latè. Mwen genyen responsablite pou mwen rale vini andedan konfederasyon an tout moun, pou yon rezon ou pou yon lòt, ki te kite enstitisyon an. Tout lòt òganizasyon ki potko andedan gran fanmi vodou a, tout moun ki kwè, tout moun ki kwè menm jan ak nou pou nou vanse ansanm sou chimen zansèt nou te trase a lè yo te reyini la a nan Akayè, kay Grann Gitonn, kote nou ye la a. Aprè vodou a fin rasanble, nan espas yon lane, mwen genyen responsablite pou mwen òganize, jan chat KNVA di sa, eleksyon pou yon nouvo Ati. Tout pitit nasyon an, jodi a, gen enterè pou nou mete sou kote tout sa ki anpeche nou avanse ansanm, menm si nou pa kwè menm jan. Se nan lapè ak tèt ansanm pou nou ka jwenn ti moso sekirite pou nou pran chimen pwogrè ansanm. Vodouyizan, an nou mete men pou nou sove kominote vodou a. Viv Ayiti! Viv vodou òganize a! Ayibobo! Ayibobo! Ayibobo!